kretyen Ayiti pa ka pou Kris. Pa vin bay tèt nou manti la. Se pou Jovenel degaje l tounen Bwa Kayiman al mande sa k te pase. Si se yon fèt li pral fè pou dyab, li al fè fèt la pou dyab, nou bay peyi yon chans pou ka gouvène l. Pa gen kesyon Kris pou Ayiti, Ayiti pou Kris. E Mackenson ki di l. E depi lantikite nou soti tout an Afrika vodou a. Si nou vle peyi a gon chanjman fò n fè seremoni n ap fè, fè radòt nou yo byen. E pa touye moun, m pa nan bagay touye moun, moun ap fè sa n ap fè a byen. Rele vye espri nou yo mande pou bay peyi yo yon chans. Paske nou pa ka kont li bon. Bon si e ladan pèp la kwè. 90 menm prezidan k ap moute sou pouvwa a fò l pase pa kilti vodou a. Fò l fò l al souvnans, fò l al kibò sa a? Fò l gon kote pou l al ankò wi prezidan an. Gon pakèt kote prezidan dwe pase epi kibò kibò pou yo bay prezidan echap la son prèt ki pou vin fè l. Nou pa ka fò l al lavil okan. Nou pa ka vin pase nou pa ka vin bay tèt nou manti la. M wè pwotestan ap vin bay tèt yo manti o wi o o Kris pou Ayiti Ayiti pou Kris vè kèlè vin bay manti la. Kris pou Ayiti Ayiti pou Kris. Ayiti poko pou Kris. Ayiti ap pou Kris lè l gen gouvèneman kretyen. Konbyen moun ki di amèn pou sa? Ou vle dakò, dakò. Toutan pa gon gouvèneman kretyen Ayiti pa ka pou Kris. Pa vin bay tèt nou manti la. Se pou Jovenel degaje l tounen Bwa Kayiman al mande sa k te pase. Si se yon fèt li pral fè pou dyab, li al fè fèt la pou dyab, nou bay peyi yon chans pou ka gouvène l. Pa gen kesyon Kris pou Ayiti, Ayiti pou Kris. E Mackenson ki di l. M asime responsablite m mwen menm. Ayiti ka gon gouvènman kretyen, ap gon chanjman. Kris ap pou Ayiti, Ayiti. Men nou pa ka moun k ap dirije nou pa kretyen epi Kris pou Ayiti. Paske Labib di lè otorite etabli yo tout soti nan Bondye. Se yo k konn kisa y ap rele. Pwotestan ap kontredi sa moun nan di. On seremoni vodou k pral fèt epi nèg yo kanpe an kwa. M nan vodou, m pa pral avè w, men m pa ka kont ou. M nan vodou avè w, ebyen men sa m gen m anfas. M anfas moun ki nan vodou? M pa anfas moun ki nan vodou. M anfas moun k ap fè sa k mal. Mwen menm kòm kretyen m pa anfas vodouyizan mwen menm. M anfas moun k ap fè sa k mal. Depi se sa k mal w ap fè m ap kanpe anfas ou. Tankou nèg k ap voye maladi sou moun, voye zonbi, voye mò, nèg ki vle manje moun, m anfas ou. Men m pa ka anfas yon vodouyizan. Fòk nou evite bagay sa yo. Fòk pwotestan evite, evite pale sa w pa konnen. M p ap di nou chak jou m te di nou m bezwen prezidan an. Lè m gen chans wè l se alavole, m pa gen chans pou m di l anyen. M pa gen chans pou m di konseye l yo anlè. Gon grenn bagay pou misye fè. Depi nou timoun nou grandi n tande yo di n se espri ki mete Ayi ki bay Ayiti endepandans. Men depi nou grandi n ap leve kisa n tande yo fè pou espri sa yo? Anyen. Enben espri sa yo ka toujou tounen kont nou. Paske tout espri k fon bagay pou ou menm lè menm lèzanj, menm Bondye li mande gen bagay ou dwe fè. E se pa yon grenn moun ki pou fè l se tout moun. Tout moun ki pou fè l. Ou fè yon aksyon de gras, ou resevwa vye dyab ki te bay peyi a chans epi ou di dyab la mèsi wi pou sèvis ou te ban m nan, m pa bezwen ankò. Babay. Mwen m ta chèf deta premye bagay m ap fè se sa. M fè yon gran seremoni nasyonal. Epi m di dyab yo mèsi bokou wi, paske w te bay peyi a endepandans. Kòm kounye a nou ba nou ranplase san kochon pa san Jezi, nou pa bezwen sèvis ou ankò.